dous, yon ti atis tou fen nan zòrèy gason. Se konsa w ap jwenn anpil sansasyon, ni fanm, ni gason, se konsa w ap jwenn anpil sansasyon, w ap santi w vrèman dous. Ou pa ka pran 4 minit, 5 minit pou w pa. Coucou mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a mwen vini ak yon diferan videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, kite m remèsye nou chak grenn abòne m yo ki toujou pran tan yo, ki toujou pran san yo, ki abòne ak chanèl la, mwen di yon gran mèsi. Si w pase sou chanèl sa pou la premye fwa, m ap mande w pou w abòne ak chanèl la, ou p ap regrèt. Ok mes amours, jodi a mwen vini ak yon bèl ti videyo pou nou ki pa twò long, ok, ki pa twò long. Videyo a se kòman w ka fè alsiyis ansanm avèk mennaj ou pou fè l vini vit e pou fè l vini rapid. Kòman w ka fè sa? Ou pa bezwen fè twò gwo alsiyis, ou pa bezwen fè twò gwo bri pou w vini apre yon 3 minit oubyen 2 minit, ou ka fè nèg ou voye, ou ka fè fanm ou voye tou. Si w pa gen 18 an, pa gade videyo m nan, ok? Si w pa gen 18 an, pa gade videyo m nan, videyo sa pa pou timoun, ok? Si w pa gen 18 an, pa gade videyo m nan, ok, please. Kòman w ka fè yon alsiyis ansanm avèk mennaj ou oubyen mari w pou fè l vini nan 3 minit oubyen 4 minit san w pa bezwen fè gwo bri, ou pa bezwen rele anmwey, ou pa bezwen fè wololoy. Yon ti alsiyis tou piti, tou zwit ka fè nèg ou voye nan 4, 3 minit. Sa rive m deja mwen menm. Se lè w ap fè yon alsiyis nan zòrèy nèg ou, ou jis mete bouch ou nan zòrèy nèg ou, epi w ap fè yon ti alsiyis ki trè swa, li prale dousman, w ap di, ay papi, oh cheri, oh li dous, yon ti alsiyis tou fen nan zòrèy gason. Se konsa w ap jwenn anpil sansasyon, ni fanm, ni gason, se konsa w ap jwenn anpil sansasyon, w ap santi w vrèman dous. Ou pa ka pran 4 minit, 5 minit pou w pa voye. Oh my God! Ou pa ka pran tan sa yo pou w pa voye, guys. Se lè w ap byen fè lanmou, w ap enjoy lanmou an, nou pa ret rèd, medam. Nou pa ret rèd, bèl medam mwen yo. Lè n ap fè bagay a nèg nou, nou sipoze ba li tout nou menm. Nou sipoze ba li tout nou menm, sipoze fè bon alsiyis depi w te asepte pou fè bagay ansanm a nèg la, ou sipoze enjoy bagay la, fè alsiyis medam, fè alsiyis, rele wouch papi, wou li dous bebe, depi w ap fè ti alsiyis sa yo cheri doudou m nan, nèg la pa ka pa voye, fanm nan tou, nèg yo nou sispann nèke moute sou fanm nan, nèke djoup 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 djoup, nou fè alsiyis tou, gason konn rele tou, depi yon fanm ap fè yon bagay, ap fè bagay ansanm avèk nèg li, nèg la ap rele, fanm nan ap rele, kòl aspik, ou pa ka pa vini guys, ou pa ka pa vini, ou pa ka pa vini, w ap vini nòmalman, rapid rapid, an menm tan toujou cheri doudou, ou ka redouble ankò, ou ka redouble ankò guys, ou ka redouble ankò, ou ka pa pran 5 minit pou voye, lè fini ou redouble ankò, ou refè l ankò, paske bagay sa tèlman dous, lè w ap fè bagay ansanm avèk nèg ou, w ap enjoy nèg ou, fanm, nèg la ap enjoy ou, menm w ap enjoy nèg ou, ou pa ka pa voye rapid, rapid. Se ti videyo sa mwen pote pou nou, guys. Mwen pa ka kache nou kijan lè w ap fè lanmou ansanm avèk nèg ou, lè w ap fè bagay ansanm avèk nèg ou, ou enjoy nèg ou, nèg ou enjoy, w ap fè bri, w ap fè ti alsis. M pa di kòmsi pou fè bri, pou fè yon gwo tonton bri, pou ap woy, wi, wi, sesi, sela, se lòt bò. Men ou ka fè yon bèl ti alsis, cheri, ou ka fè yon bèl ti alsis. W ap fè, ay, papi, wouch, papi, oh, li dous. Gad timoun, piga m dous, non? Ok, se la mwen tèmine videyo a, timoun. Si w te renmen videyo sa, pa ezite bay videyo sa yon like pou mwen si w te renmen l. À la prochaine, n ap wè nan yon lòt videyo. Ok, guys, love you. Mwah!